Mwen di tout zanmi avèk fanmi YouTube, bonsoir. Mèsi dèske nou te pran yon ti tan pou nou t al gade, epi gen nan nou ki di m sa nou panse, kisa nou ta renmen m chanje, genyen ki kòmanse poze kesyon, ki di m kisa yo ta renmen, de ki sijè yo ta renmen m diskite, eksetera. Alò, mwen pwofite tan sa pou m vin salye nou, pou m vin remèsye nou, epi tou pou mwen pale on ti kras tou piti sou lasante. Nan Vision 2000 an Ayiti, gen yon emisyon ki rele La santé c'est la vie avèk doktè Serena, men dèfwa li envite d'autres médecins pou yo vin pale. Se pa piblisite m ap fè pou Vision 2000, epi dayè, poukwa pa, se yon radyo ki desèvi popilasyon an, e mwen te fè yon tan antanke jounalis, m te travay ladan l. Sa yo se pati ke nou pa konnen de mwen menm. Metye mwen nòmalman, mwen se jounalis, alò mwen te fè yon tan travay nan Vision 2000, nan debi Vision 2000, lè l te fèk kòmanse, mwen te konn prezante emisyon, bon, m menm bliye. Antouka, la santé c'est la vie. E nou menm medam sitou, mwen te vle pale avèk nou, nou menm sè m manbo, e nou menm sèvant andedan vodou a, fò nou pa bliye sante nou. E tout moun k ap tande, k ap gade, mwen vle pou nou pote atansyon sou sante nou. Sante fizik, sante mantal e sante espirityèl. Kote sante fizik, nou kapab di ke kò a se tankou yon machin li ye. Anpil de fwa, kò a raple nou ke swa li pa anfòm, swa li pa byen. On moun pa janm rete konsa pou jis tonbe w malad ou sot tonbe pip. Sa pa rive. Ou ka petèt pa prete atansyon a kò a, men kò a pale avè w. Li di w sa l santi. Li di w gon ti bagay ki pa mache. Lè sa, devwa nou, se tande kò a. Se konprann kò a e se aji, e aji vit. Ke se swa nou itilize medsin konvansyonèl oubyen medsin dous, medsin tradisyonèl, se pa jan de medsin ke w itilize a ki enpòtan, men se pran tan pou adrese kò a, se pran tan pou tande lè kò a ap pale. E nou menm manman, nou gen tandans, nou okipe de tout moun. Nou okipe de fanmi, de pitit, de mari, nou menm okipe de bizayèl, tatayèl, men nou toujou bliye tèt nou e lè kò a pale, nou pa reponn. Gen anpil moun tou ki pè medsen. Bon, mwen se youn ladan yo. Mwen se youn ladan yo paske mwen menm, m pa fin twò fanatik al kay doktè. E anplis, entène lopital la menm, sa se pa bagay pa m ditou. Dayè, si yon moun ou entène lopital mwen vin wè w, se pa respè, men m ta pi vit pran w kouri al avè w. M ta pi vit ba w medikaman nan medsin dous nou, nan medsin fèy nou, pou kapab reprann ou, olye pou m vin wè w kouche etale yon kote, se pa yon bagay ke m fin twò renmen. Brèf, men lè kò a pale, fò w ka reponn li. Tankou jodi a la, rezon ki fè m pran sijè a, se paske mwen an wout pou m al fè yon bilan medikal. Se yon bilan medikal ke mwen repòte a yn ane, ki pa bon, m pa konseye nou fè menm jan avè m, mezanmi. E li enpòtan pou toujou fè bilan medikal. Gen yon lòt bagay ke m pa renmen, m pa renmen dantis. Paske m te gen yon trè, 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 trè movèz eksperyans lè m te trè jèn, a laj de 10 an, gran sè mwen te mennen m al rache yon dan. Dan sa manke pote m ale. Si m pa t genyen yon bon papa, m te ka pa la jodi a. Paske nan mitan nannuit, papa m oblije kouri l al chèche yon medsen ki vin jis lakay la, ki pou vin pran swen m, vin ban m sewòm, eksetera, paske ça n'allait pas. Depi lè sa, wè, depi yo di dantis, m anvi kouri. Pa kont, li enpòtan pou yon moun vizite dantis. Poukisa? Lè dan w an sante, ou mache manje pi byen. Lè manje a byen mache, lè l desann, li fè wout li, li desann nan estoma, li distribiye pi byen. Li vin pa ba ou aigreur d'estomac, pwoblèm d'estomac, sesi sela, paske depi nan kòmansman, manje an te byen mache, te byen prepare pou l ka fè direksyon ke l sipoze fè yo. Men lè dan malad, ou pa mache, yo vin rann se vale w ap vale, e tou sa gen dwa vin bay pwoblèm nan estoma w pli ta. Lontan nan peyi nou, yo te konn rache dan anpil, men kounya la, lamedsin vin wè ke rache dan se pa meyè solisyon an, men se plito pran swen dan an. E depi dan an pa gen swen, li fè tout kò w malad. Li kapab ba ou fyèv, li kapab ba w tèt fè mal. Si yon raj de dan pran w nan mitan nannuit, w ap di se dyab k ap manje w. Paske li tèlman fè mal, li tèlman pa enteresan ke meyè bagay lan se fè prevansyon. Se wè medsen, yo di chak 6 mwa, m konseye nou fè l chak 6 mwa. Mwen menm, mwen pa yon twò twò bon malad, paske mwen lè m malad, m pa fin twò renmen sa. Brèf, meyè bagay pou mwen fè, se ale wè medsen, ale wè dantis. E mwen vin sou sijè sa, kòm mwen di nou, se paske jodi a mwen gen randevou pou bilan medikal mwen, ke mwen prale. Sè m yo, sante kò a, sante fizik la enpòtan. Si kò a malad, tout bagay malad. E si kò a pa an sante, ou p ap ka vake a okipasyon, ou p ap ka fè travay ou sipoze fè, ou p ap ka reponn a bezwen familyal ou, ou p ap kapab fè tout sa ki nan lespri w, tout sa ki nan lide w, tout sa w renmen, paske ou pa santi w byen nan po w. E se yon bagay ki bèl lè yon moun santi yo byen nan po yo. Kounye a, n ap pale de kò andedan, men ann pale de kò deyò. Mwen, m konnen fanm ayisyèn pa gen pwoblèm sa. Li toujou enpòtan pou toujou bèl, pou toujou pran swen kò w, pou toujou santi bon, pou toujou mache byen, pou toujou mache avèk grandè. Se pa kalite rad ou met sou a, se pa ki non ki sou rad la, mwen m ap pote tèl mak, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, se ke li pwòp, li pa chifonnen, li byen vakabon. Kòm de nos jours, rad chifonnen tou trè alamòd, m pa kache di nou sa. E m met ti chifonnen m tou dèfwa. Men li enpòtan pou toujou santi w byen, pou toujou benyen, pou toujou pwòp, pou toujou bèl. Paske ou wè, sa gen pou wè tou avèk mantal ou, li gen pou l wè avèk espirityalite w. Nou pral rive sou tout sa yo, petèt maten an la, m p ap kapab diskite twa pati sante sa. Mwen plis chita kounye a la sou sante fizik la. Li enpòtan tou lè w bèl konsa, lè kò a pwòp konsa, ke on moun fè w on konpliman. Wè lè moun nan fè w konpliman, ou santi ou byen, ou pase on bòn jounen. Paske konpliman li ede w, li fè w santi w viv. E sa fè antre nou les femmes, fò nou ka konplimante youn lòt. Pou nou di youn lòt, ah ou bèl, m renmen koulè sa sou ou, m renmen sa ale avè w. Li enpòtan pou di yon sè w, yon zanmi w, yon kanmarad ou yon frè ou yon gason poukwa pa. Mwen menm, m konn ap mache nan lari, m rankontre moun ki gon bèl kravat, m di, ou mesye, m renmen kravat ou a. Oubyen m gen dwa di, m renmen sant pafen ki sou a, ou santi bon. Defwa, moun nan pran sa pou yon konpliman, bon, moun ki pa fin twò konprann, yo pran ke kòmsi se tcheke m ap tcheke yo. Brèf, yo gen dwa panse sa yo vle, yo granmoun. Antouka, Manbo Wina rankontre yon moun nan lari, li di, mesye, ou santi bon, mwen renmen pafen w sèvi a. Oubyen, mesye, kravat sa ale avèk koulè w. Waw, mwen renmen mayo k sou a, mwen renmen chemiz ki sou a. Tankou sè m yo, m gen dwa rankontre, m di, ou pitit, mwen renmen zanno sa, ki kote w achte l, waw, li bèl. Mwen renmen mouchwa sa w mare tèt ou a, ou, wouj a lèv sa ke w mete a, waw, li konplimante w, eksetera. Tout sa yo bon pou sante fizik. Lè moun nan fè w konpliman sa, ou santi w ta fè plis toujou. Sa ba w gou, sa ba w anvi viv. Li pa bon pou nou youn ap gade, oh, gade eta entèl, gade sesi. Non, ou wè entèl pa bon, ou wè sè w vin nan yon dans, vin bagay, li pa fin twò byen ranje, oubyen ou wè fa ap pati pa lòt bò, makiyaj la ap vire pa bò isit. Se pou di l sa. Gen fason tou pou abòde moun nan. Ou pa ka abòde moun nan nenpòt ki jan pou di, ah, bagay. Ou konprann, gen moun ki sansib, gen jan pou di l sa. E gen jan pou konplimante moun, gen jan pou konseye moun, gen jan pou ankouraje moun. Gen de jan w ap di yon moun yon bagay ke l sipoze fè, men jan w fè l la, an verite moun nan, li santi ke se tou nòmal. Alò, li enpòtan pou nou fè tou sa. Kote sante fizik, mezanmi, anpil bagay rantre tou nan sante fizik nou. Nou gen pou nou pale plis, tankou solèy la enpòtan, sitou pou nou menm fiy solèy, nou menm ki fèt nan Zantiy, nou menm ki fèt nan Karayib la, pou moun ki fèt an Afrik. Ok, solèy enpòtan anpil paske solèy jwe yon faktè enpòtan nan lavi mistik nou, nan lavi espirityèl nou. Na va diskite plis sou sa. Men tou sa toujou rantre nan kote sante fizik. Paske wè gen de maladi ou fè, se paske ou pa jwenn ase solèy ki fè w malad. Alò li ta bon, medam, chak maten nou leve pou nou pran ti beny solèy nou. Se pa pou anyen ke zansèt yo te konn fè lè yo leve maten, yo salye solèy la, ou konprann, yo pran, yo fè sante bikal yo, ou konprann, yo netwaye bouch yo, yo bwè dlo, ki enpòtan pou kò a toujou, paske kò a pa ka viv san dlo, epi yo pran yon beny solèy. Solèy enpòtan. M gen pou m pale nou de tout pwopriyete solèy, de tout ki maladi solèy ka geri, de tout ki jan nou ka itilize solèy a bon esyan. Bon, nou pa ka itilize l a lòt bagay ke a bon esyan. Men, mwen te vle fè yon ti pase sou sante fizik. Medam, ale pran ti te nou, ou konprann, pa toujou ap pran medikaman, medikaman. Pran ti te nou, ou konprann, maten, swa, gen de te ki trè bon pou mastikasyon, ki ede nou, ki netwaye anndedan, ou konprann, pran ti te sa yo. E gen de bagay, gen de pratik tou ke nou konn fè tou ki pa bon tou, fò nou kanpe yo, ou konprann, paske gen bagay ki bon pou andedan, konsa tou gen bagay, se pou deyò l bon, li pa bon pou anndan. Li enpòtan pou nou fè sa. Li enpòtan tou pou nou bwè anpil dlo. Bon, mwen m se youn nan moun. Ede m mezanmi, paske mwen menm dlo a, se pa yon bagay ke m twò renmen fè bwè dlo. Men, mwen remake lè m bwè dlo, li pi bon pou po mwen. Li ede po a rete inifòm. Ok, sa vle di m vin pa bezwen ni pase krèm, ni pase anyen pou po bèl, paske m bwè dlo m, nòmalman, po a rete bèl. Paske m pral di nou yon bagay. Tank nou pase krèm, se tank n ap bezwen pase krèm. E tank n ap kontinye pase krèm, se tank nou p ap sispann pase krèm. Alò, li ta bon ke nou pran bagay la dousman. Antretan, gen moun si yo pase krèm yo, se ladann yo santi yo byen, se ladann yo santi alèz, li fè yo bèl, li fè yo santi yo chik. Mwen menm mwen pou sa. M pa ka anpeche w, ni ou pa ka anpeche m. Mwen m pa fè l, men si w vle fè l, si l fè w santi w byen, si l fè w santi w yon lòt jan, tant mieux pou ou. Ok? Nou va pale de sa yo tou. Paske defwa tou, nou konn fè sa, se paske nou santi nou pa byen nan po nou. Nou konn fè sa, se paske nou konn pran chòk. Chòk la vin fè ke nou santi ke koulè nou pa bon pou nou. Paske si mari m te renmen m, si m te gen yon bèl koulè, li pa t ap al pran tèl lòt fi ki gen lòt koulè. Ou wè pwoblèm sa yo, nou pral jere tout. Antre mwen menm avèk nou, nou gen ti konvèsasyon nou n ap fè, ou konprann, ti chita tande nou, ti chita pale nou, pou nou jere pwoblèm sa yo. Men sa pa anpeche ke ou mete makiyaj, tankou manbo Wina byen makiye jodi a, bon, m pa konn si l fin twò bon non, paske m poko fin fò, se aprann m ap aprann. Paske pandan tout jenès mwen, m pa t konn makiye, se kounye a m ap degaje nou, ou konnen laj ap rantre, ou oblije makiye. Fò m di nou an partan, ke nan 3 zan, m ap gen 50 an. Sa vle di m gen 47 an kounye a. E an plis, tankou chante Ogou a lè m te fè l, kwè m si nou vle, tout bèl kout gouyad sa yo m t ap bay la, se 40 an m te gen. Sa vle di ke li bon pou met ti makiyaj, pou met ti wouj a lèv. Mwen gen pou m pale nou de Cléopâtre dans sa grandeur. La grande Cléopâtre, kijan l te konn pran swen po li. M ava ba nou de resèt ki pou esplike nou nan kisa pou nou benyen. Nou pa bezwen pase krèm non, paske krèm nan, jan yo fè l la, li defwa li konn pa fin twò bon pou melanin nou, pou kalite fanm ke nou ye, pou fanm nwa ke nou ye. Gen de ben ke nou pran, ou konprann sa m vle di w la, mete lèt nan dlo, ou konprann sa m vle di w, mete bon fèy, mete woz, epi kouche. Ou gen dwa fè 2 zèdtan si w vle, anyen pa deranje, comme dit l'ancien président, comme disait l'ancien président. Ou kouche nan dlo, cheri, ou poze. Si w pa gen gran benywa, ou fè yon bèl kivèt, ou vide dlo sou ou, ou poze. Ou mete lèt, ou mete flè, et cetera. Nou va pale de sa yo beaucoup plus. Alors, medam, sè m yo, frè m yo, konsèy mwen pou nou jodi a, se pran swen tèt nou. Sante fizik la trè enpòtan, paske si nou pa an sante, pa gen anyen lòt ke nou ka fè. Nou pa pè mouri, non. Paske nou konnen nou menm, lè n travèse, se travèse n travèse, janbe n janbe. Nou pa mouri nou menm. Men pa kont, toutotan nou sou tè a, toutotan n ap viv, n ap travèse latè, nou ta renmen le plis ke posib an sante, konsa pou nou ka ede lòt. Mwen renmen tout moun, mwen salye nou nan non tout lwa m yo, mwen salye tout zanmi, tout fanmi alawonnbadè. Nou va wè ankò, e mwen di nou mèsi deja pou tout konpliman. E si nou gen kesyon, poze m kesyon ke nou vle. Sa m ka reponn, m a reponn. Sa m pa ka reponn, m a mande lòt moun. E si nou rantre twòp nan 5 mèt 50 mwen, m ap fè nou konnen ke nou rantre nan 5 mèt 50 mwen, m ap mete nou deyò nan 5 mèt 50 mwen. M p ap fache avè nou, kè tout moun ap kontan, lavi bèl. Mèsi, bon solèy, bòn jounen.